Nan lavi, gen maten, gen midi, gen aswè. Maten, se lè w fèk fèt. A midi, se lè w jèn gason, jèn fanm, ou gen sispak. Aswè, se lè w kòmanse granmoun. Mesye, jere midi nou, pou aswè nou ka bèl. Tande wi! Jere midi nou, pou aswè nou ka bèl. Jere midi nou an vle di jere lè n jèn gason, jèn fanm, lè n gen fòs, jèn kouraj nou. Nou p ap rete bèl pou tout tan, nou p ap ret fè gen fòm koka pou tout tan. Se ale n prale. Ale n prale. Jere midi nou. Ok? Jere midi nou pou aswè nou ka bèl. Jere midi a vle di moun ou gen nan vi w la la, trete l byen. Pa fè enfidelite sou li, pa maltrete l, pa tire kou sou li, pa pran kòb ou bay jèn fanm, jèn gason manje. Preche frè m. Paske lè aswè a rive, w ap bezwen moun ki pou kenbe men ansanm avèk ou. Lè aswè a rive, w ap bezwen moun. Jounen jodi a gen moun ki nan nursing home, se paske yo pa t jere midi yo, yo mouri mal. Waw. Gen anpil nan nou, n ap pran anpil, y ap bat nou. Y ap pike nou pou fè nou manje nan nursing home nan. Se paske nou pa t jere a, nou pa t jere midi nou. Moun k ap jere midi nou kounye a la, se pa sòt nou sòt, se paske Bondye ba nou konpreyansyon. Mèsi frè m. Moun k ap jere midi yo. Ou menm ki la, k ap fè enfidelite sou madanm ou, k ap fè enfidelite sou mari w, k ap maltrete l, k ap kouche, pran plezi w, se lè w bezwen w vini. M ap di w sa, aswè a ap tann ou. Aswè a ap tann ou. Paske jounen jodi a, gen moun ki mouri anvan lè ou pa t sipoze mouri. Men se midi sa ou pa t jere. Midi a vle di madanm ou te marye avè l la, mari w te marye avè l la. Zanmi pa m, pwovèb di nou sa. Rete avèk moun ou te marye lè w te jèn nan. Moun lè w te fèk renmen, te prete tèl te kanpe a, ou te gen tout lanmou pou li a, rete ansanm avèk li. Moun ki te pase mizè ansanm avèk ou a. Moun ki soufri avè w, moun ki te pran w nan eta lè w pa t bon. Jounen jodi a ou se gran fanm. Jounen jodi a ou gen rezidans. Jounen jodi a ou pran rezidans lan, ou pran grenn kat la ou marye avè l, ou gaspiye l. E ou marye avè l, ou di moun ou pa bezwen l. E m ap di sa, mezi se moun ki pa jere midi yo, k ap fè moun pase mizè, k ap pran avantaj, nou gen pou nou pase yon move aswè. Klè. Klè. Nou gen pou nou pase move aswè. Paske maryaj la, lè w antre ladan l. Se pa sa n swete, men se pou sa w travay la. Se pa sa n swete. Sa vle di, yon moun ou vle pase bon aswè, jere midi w. Jere midi w. Jere midi w. Jere midi w. Paske gen anpil moun ki pa vle jere midi yo. Paske yon gason egzanp ki rive nan 40 an, 45 an, li gentan marye, li fè 3, 4 timoun. Li kite madanm nan. Egzanp. Nou ka pran egzanp manman Jimmy. Nou ka pran mesye Max kòm egzanp. Li te kite madanm li avèk plizyè pitit. Li pa t jere midi l. Anben kisa k pase? Menm aswè a li pa gentan wè. Li pa gentan wè aswè a. E m garanti w, menm si l te rive nan aswè a, li te rive pèsonaj, gen pil chans pou dam sa te kite l. Lè w pa jere midi w, li pa menm gen chans pou aswè w. Lè w wè de seri de fanm ayisyèn rete ap pase mizè anba bouch nou, se pa egare yo egare. Lè nou wè fanm sa n ap maltrete l. Jere midi yo. W ap jere midi w, ou kite l. W ap maltrete l, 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 w ap maltrete fanm nan. Ou pa ka di m pou yon nèg ou marye, fanm ki pase mizè ansanm avèk ou. Ou pa ka di m pou yon fi ou marye, moun ki pase mizè avèk ou, moun ki sot Chili, moun ki sot Ayiti, moun k al pou lòt kote ki pase mizè, ki gen plizyè pitit ansanm avèk ou. Ou kite l pou moun ou pa menm konnen. Mezanmi. Pale avè m. E lavi a gen kama ladan l. Pou mal pase a midi, aswè ap mal pase. Men pou byen pase a midi, aswè ap byen pase. E, Mackenson, e kounye a m rive konprann sa k fè w pa fokis sou maten an. Maten an pa nan responsablite w. Maten an m pa gen kontwòl li, maten an se manman w, se papa w. Mezanmi! Midi a se ou menm ki granmoun li. Mezanmi! Maten an se manman w k ap fè pou ou. Waw! Wi, maten an ou pa gen kontwòl li, maten an se penyen yo penyen w, yo leve w, yo ba w manje, mennen w lekòl. Tout lè w nan 14 an, 15 an, ou nan maten toujou. Men lè w kòmanse nan 18, 19 an, 20 an, midi kòmanse ap rive sou ou paske ou kòmanse ka pran desizyon, ou 18 an, ou ka bwè pou kont ou, ou ka met tatou jan w vle, ou ka met zanno nan lonbrit ou. Kounye a, fanmi, manman pa ka vrèman di w anyen. Menm jan m wè gen moun k ap pede chofe la famille de honnête pou pitit li gen yon zanno nan lonbrit li. Paske. Maten l. Sa e nan maten l ye la. Nan maten monchè, nan maten, nan maten monchè, maten gade, maten ap fè tatou, gade, maten ap fè tatou monchè, maten bezwen met zanno. Ok. Maten an li menm ou konprann, e, what do you wanna, like, when you go to college, what do you wanna study? Lè w al nan kolèj, sa w bezwen etidye? Ah, I don't know man, I don't know. Sa e maten an k ap bat kò w. Ou wè lè midi a, midi a se lè pwoblèm, responsablite, bil. Desizyon. Kote ou pral kòmanse ale, ou kòmanse prale nan campus la pou kòmanse pran pwòp desizyon pa w. Se pi move tranzisyon lè w nan maten pou w antre nan midi. Ah. Yo te konn ba ou, kounye a w pral bay tèt ou, ou pral deside. Pa menm bay tèt ou non, kounye a w pral wè ki wout pou fè pou ka bay tèt ou. Paske se nan wout maten, nan midi a menm pou konnen kijan aswè a prale. Men, pa gen moun ki konn tou nan maten ki pa menm pase midi k tou al nan aswè a, Mackenson? E, kèt kesyon sa lou wi. Tande, e moun nan nan maten pou l tou pase nan kisa w di? Ah, sa vle di moun nan nan maten, e kòmsi midi a tou bwè li tou al nan aswè. M pral di w rezon an, nou gen egzanp nan fanmi moun Ayiti yo. M pa bezwen site paske yo konn cho a. Tande, ou pa menm bezwen, tande, m ap kouri bon, m ap kouri di yon bagay ki nan tèt mwen, m ap banm gentan bon yon bagay. Ann ale frè m, ann ale. Yon moun ki nan maten ki tou ale nan aswè, sa vle di midi a. Tande. Li ta menm fè, li ta, nan sans li te ka esplike li, yon moun, paran li gen bon mwayen, bagay yo tout bagay, li leve l jwenn machin la, li leve l jwenn kay la, li jwenn tout bagay. Li pap ka sote midi a non frè m. Paske l pral oblije pran desizyon pou tèt pa l. Ou ka gen lajan, ou gen mwayen ou pa ka sote midi a. Respè tande men, respè tande frè m. Ou pa ka sote midi nan lavi. Paske midi a, w ap toujou bezwen matirite, w ap toujou fò vin yon adilt, menm si manman w te kite lajan pou ou, w ap toujou rive. Paske midi a se desizyon ou gen pou pran. Ou pa ka sote midi a. Yon sèl fason ou ka sote midi a. Se pou w ta fè tout timoun san w pase jèn gason tou granmoun. Li enposib. Ou te dwe reponn mwen konsa. Ou wè lè ou fin pale a la m jwenn repons la. Ou wè kote m ye ansanm avè w la? Ki jou m konn wè k pa gen midi ladan l? Pa gen yon jou k pa gen midi. Gen midi ladan l. Mèsi. E menm jan n ap di tou, pa gen yon moun ki p ap pase tribilasyon, ki p ap pase dezè, ki p ap pase move moman. E se menm yon nouvèl nou gen pou tout moun. Menm si w nan maten, konnen yon lè midi ap vini. E menm si w nan midi, konnen aswè ap vini. Nou menm lòm, nou te fèt nan pousyè, nou gen pou nou tounen nan pousyè. Ou te fèt, ou te timoun, ou vin jèn gason. Tout moun ou wè, yo pa t fèt tou granmoun. Pafwa granmoun yo konn di, mwen pote w sou do, w ap di m ou pile prason. Tande wi! Sa vle di pa gen sa. Menm si w ta wè w gon paran, menm si w ta wè w gon paran, paran an pa konn li, li pa konn ekri, li konn lavi plis pase w. Li wè plis pase w. Menm si w wè ou menm ou ka konn entènèt la, yo di manmi, daddy, you don't even know what's going on manmi, ou pa konnen. E pa vre. Dayè, esperyans manman w papa w te fè yo pi konsekan ke ou menm k ap viv kounya la. Mackenson, Mèsi frè.